Serye. Se pou mwen si m ap ba l ankò, mwen si l ap pran apèl la. Bondye, fè l pran apèl la. Kiyès k ap vin rele m konsa? M pa konn nimewo sa non. Hello. Bonswa, se kiyès sa silvouplè? James? Ki James? Kòm gen plizyè James, m pa konn ki James nan tout yo non. Wi, ki pwoblèm ou, kisa w gen, ou ka di m? Kite m di w bagay, m rele w la ok, jis pou m jis mande w eskiz. Ou wè sa m di w paske mwen konsyan mwen fè w anpil mal ok. Men pou tout sa w fè m, pou tout mizè w fè m pase, ou mete m deyò, ou pran lòt fanm, ou maltrete m, kounya la ou pa pè ou rele sou telefòn sa a. Mon amour, tanpri chouchou, men sa k gen cheri, mwen vle cheri, mwen vle cheri pou ban mwen yon dènye chans nan vi w. Pou lanmou nou ka kontinye. Bon dènye chans, poukisa dènye chans la? Mwen vle pou fè tout sakrifis pou m ka vin lakay ou. Pou vin lakay mwen? Ou pa ka jwenn dènye chans nan men m, m gen mari, l ban m tout sa m bezwen, tout sa m merite. Dakò, ou pap janm ka jwenn dènye chans lan. Ebyen oke, kòm ou di m ou pa wè, m pa fin asire w non, m pral gade pou m wè sa m ka fè. M a rele w, m a ba w repons. Dakò? Tchao. Kèt, men, se manzè di m li gen mari mesye. E fanm nan mwen renmen fanm nan. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Kòm li di la li gen pou l rele m, depi li rele m, depi l ban m yon ti chans m vin lakay li, epi madanm mwen, m sipoze gen madanm mwen ankò. Pa gen pwoblèm. E fanm nan mwen renmen fanm nan. Dakò? Madan marye! Mon ami, monchè, kè m fò, Mwen non be. Kòman w ye? M anfòm, mon ami. Sa pa bon fè ti dlo mwen bwè. Ti dlo a non monchè, la menm lontan. Kòman w ye? M pa fin anfòm non. Ki jan w fè w pa anfòm nan, sa pase? Ou fè manje, m di kite pou fè manje, ou fè manje pa vre? M pa fè manje, m pa titine kabann. Pou rezon cheri. Kòman ou pase yon jounen lib konsa? Wi. Kounye a ou vin ban m doub pwoblèm. Maten an m pa manje nan travay la, men kounye a ou vin ban m yon lòt pwoblèm ankò cheri. M pa titine kabann. Rezon, m wè ou fè ti figi w frijèt frijèt bby. Ok, m ap esplike w bagay m gon pwoblèm tou. Dakò? Kòm ou pa t konnen si m te gen kouzen, m gen yon kouzen m San Paolo. Dakò? Paske manmi rele m, li di m kouzen an rele l, li di l pa byen ap viv. Li nan malsite, kote li al pa byen fonksyone. Manmi pale avè m, li di m gad sa m ka fè pou li. Apre, mwen di m ap rele w. Sa vle di se pwoblèm sa ki mete w nan eta sa? Wi, pwoblèm sa. M ka konprann ou renmen fanm ou. Men renmen tèt ou avan, ok. M renmen tèt mwen avan men ou pa renmen tèt ou paske mou kit ou pase yon jounen ou ta vle di ou fè 12 èdtan ou pa manje pa vre? Men fanm li pa ka bra cheri, fanm li deja e fanm sansib pou li. M ka konprann, kisa w prevwa fè? M ap mande w, tanpri silvouplè, fò w asepte pou l ka viv la. Cheri e m te toujou di w sa pa vre? Ke mwen di w vi pa nou, li dwe depann de nou, pa vre? E nou pa vle antre fanmi nan fanmi, nan fwaye nou. Sa vle di pou vin gate fwaye nou. N ap viv la, nou viv san pwoblèm, san difikilte. E yn fwa ke w vin avèk yon moun pou l vin nan fanmi, nan vi nou la, sa kapab mete nou, vi nou an degringolasyon. Ou konprann sa m di w lan? Donk, m pa gen pwoblèm avèk sa kòm se fanmi paske m renmen fanmi m. Menm jan ou renmen fanmi mwen, mwen renmen fanmi pa m tou. Ok? Fanmi pa m se fanmi pa w, fanmi pa w se fanmi pa m. Donk, m pa gen pwoblèm avèk sa. N ap chache yon lòt kote l ap loje l. Ou konprann sa m di w? M pa gen pwoblèm pou n Men ki lòt kote? Bon, cheri, n ap chache yon ti kote epi just pou Men se ou sèl k ap travay. M pa gen pwoblèm ak sa. Non, l pa prale cheri, la pou l vin menm kote avè nou. Ou vle se la pou l vin? Wi. Pa gen pwoblèm. E bò ki bò li se kouzen w nan? Bò manman. Bò manman. Kòman l rele? James. James. Ki siyati l? Augustin. Augustin. Antouka pa gen pwoblèm cheri e kòm ou deja konnen e ou gen Simia, m pa konnen si li gen mwayen pou l fonksyone, pou l vini tou. Si li pa gen mwayen, menm rad li pa gen se mwen ki pral achte pou li. Ou menm ki pral fè tout sa yo pou li. Wi. Ou renmen kouzen w anpil. Anpil, anpil. Antouka pa gen pwoblèm e ou mèt fè l vini. Ou konprann sa m di w lan, fè l vini, peye transpò a pou li, nou pa gen pwoblèm. Ok? Wi, ok, mèsi mon amour. Mèsi. I love you baby. Dakò. Mon amour bébé. Chéri a fin dakò wi, m voye adrès la pou ou m ap tann ou lè w rive wa kite mesaj pou mwen. Dakò papi, je t'aime. Mwah. Hello. M byen ok, ou vle baggy antre mwen vin kont ou. Dakò. Vini wi. Oh bébé. M anfòm cheri. Oh bébé. Li pra wi. Wi, li pra. Babe! Alo marye! Kouzen vini wi. Oh! Tèt chaje. Oh! Kouzen! Se James. Se yon 9 wi. James, ou t ap byen pase lòt bò la mwen. Jan kouzen nan mete la menm. Kòman sa kòman? Men kòsò men ah non. Van papa. Van k ap kraze w sa lòt bò la. Jan m ap gade w la menm w ap byen pase menm. E m byen kontan menm. E m swete w byenvni nan kay la paske madanm mwen te toujou kontan e lè m ap travay menm li toujou enkyete ou konprann. M panse w ap jere tout sitiyasyon an pou mwen menm. Ok? Pa gen pwoblèm. Monchè m kontan sa m vle mennen w la avèk madanm mwen, w ap jere tout bagay pou mwen, kay pou ou. Ok, ok, mèsi. Kè m kontan cheri. Pa gen pwoblèm. Ou konnen m la pou ou. Pa gen pwoblèm. Ah, bon, bon, verite. Bonswa. Kòman ou ye? M anfòm wi. Anndan pa la silvouplè? Anndan pa la. Men ou pa gen disiplin menm non mesye sa. Mwen m te jis antre men m pa t panse. Men ou ta frape alò. Ou pa menm frape pou w antre voup. Lè patnè anndan m ye, anndan pa la. Anndan pa la, l al travay. Pase m rele l m pa jwenn li. L al travay li pa la. Se vre? Wi. Pa gen pwoblèm nan eskize m. Dakò, m ta swete w gen disiplin aprè sa. Pa gen pwoblèm, sa p ap rive ankò, ok? Dakò. Dakò. Tande, tande, di m ki pa la. Kalme cheri, kalme, kalme, kalme. Di m, misye zanmi Marouli? Wi. Kèt. Wè sa mwen ye vre. Men kaka, madan Wonder gentan bliye m. Tout jan m ap vin la, madan Wonder gentan bliye m. Men kaka. Fò m rele Wonder. Fò Wonder konn bagay sa yo. M kwè se ta yon lòt nèg madan Wonder genyen. M pa kwè bagay sa. Fò m rele Wonder. Pa kriye cheri, pa kriye, ok, kite m di w. Èske misye konn manje la? Wi, l konn manje la. L visye anpil. Ok, dakò, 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 cheri, ok. Men, men, sa w fè, w ap kalme misye yon lè, jis w prepare tout bagay, jis pou nou wè si sa w pral fè, ok? Dakò, cheri. Dakò, mwen osi. Madan marye, men langit. Sankle gyal, do pou pèfeksyon. Pa ta renmen gon lipèmani m pote sou afeksyon. Manyableman se swit sa m bezwen mennen avèk 'n konfidans se konfyans.